Dòmi nan je w. Piga se moun lari w ye non. W al kanpe sou twotwa non. M ta tou fin avè w. Kote fanatik team JS yo tout team JS yo reyini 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 bonm nan lage femme de rue on lòt epizòd antre lakay ou tou cho tou flam zen an melanje guys janm te gentan di nou nan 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 dènye epizòd ki te soti an m te gentan di nou nou mèt pran ti chèz ba nou pral gen zen pral gen zen nan ti tèt epizòd sa jan nou te ka remake l nan epizòd ki te pase a. Lia avèk tout Nia te pran lari pou yo, medam yo te pran lari pou yo t al bwase, yo te gen randevou avèk kèk bòs, yo t al vire, yo t al bwase lari a, pou yo te wè ki sa k genyen. Ebyen, Nia te rankontre avèk nèg pa l la li menm, Nia bwase senti l, gade machin nan eksploze, yo, kòm gen timoun ki kapab tande, m pa ka di gwo mo, yo fè bagay yo antre yo. Machin nan gade yo sekwe machin nan tèlman moun yo bwase senti yo. E jan nou m te gentan anonse nou an, Lia li menm li te gentan genyen nèg ki te kouche l premye fwa a, ki te gentan ap ba l presyon fè l konnen ke fòk li kite afè bwase lari sa al kanpe anba poto sa. Nèg la te remake l, li te nan la, li te anba poto yon sware ansanm avèk zanmi li Nia. Nèg la fache, li li estomake, li arive al tann Nia lakay li a, li arive al tann Lia lakay li, lè l ap antre pou l fè l eksplikasyon. Nèg la fè Lia konn, Nia konnen ke li te di l fò l kite metye a paske l pa dakò pou l kontinye nan koze fè e kouche avèk nèg pou lajan sa. E tankou nèg la gon santiman pou ni, pou Nia men li pa pou li a epoutan li pa ka avwe l sa. E nou tout deja konnen pa gen fanm k ap nan nesesite. Si w wè fanm nan nan nesesite, li pran lari a se paske l bezwen yon bagay, se paske l gen yon bagay li pa genyen. Si w renmen fanm nan, se pou w ka rete kategorik nan figi fanm nan pou di fanm nan ke w renmen l. E ou fò ta prè tou pou reponn avèk bezwen fanm nan pou evite fanm nan li menm al vann kò l pou lajan. Gon pakèt gason laplipa gason ayisyen konsa. Le pli souvan yo wè moun nan ap fè tenten pou kòb, pandansetan moun nan se pa volonte moun nan genyen pou l fè l vrèman, men li fè l paske li nan nesesite. Men olye ke pou ap bay moun nan presyon pou di l ou pa dakò pou l fè l, men ou menm èske ou ka pran responsabilite l? Èske ou ka pran responsabilite l a tout pitit li? Èske ou konprann? Byen ke nou konnen gen nan medam yo vrèman Piga se moun la ou ye non. Se sèlman fanm fè l. Sa vle di menm si yo ta jwenn yon nèg ramase yo la, ba yo lajan, ba yo tout sa yo gen bezwen, y ap still toujou fè l. Bon, ann kontinye nan ti tèt feyton an. Ebyen jan n kapab remake l, fò ta di ke Tamara ki se pitit Nia, fò ta di Tamara ki se pitit li a gen mennaj. Humm. Ay timoun, sa k pral gen la? Ebyen Tamara gen mennaj e nou kapab wè sa lè l ap pale nan telefòn nan se li damou nèg la ap mande l fòk li rankontre ansanm avèk li e li menm li gen difikilte pou l rankontre avèk nèg la paske moun manman an palan de granma li sentre l nan kay la li vin gen dimal pou soti Lia te pase wè l kay manman an jodi a byen ke l pa gen chans wè l paske Lia te prese li pote ti makèt pou li pote lajan lekòl la paske Lia te gentan rele l, e Tamara te gentan rele l, Samantha te gentan rele l pou l te fè l konnen ke yo te voye l tounen lekòl la pou lajan. Ebyen manman an te fè tout sa l konnen, li te pote kòb la pou li kay manman epi l te tou pwofite fè yon ti makèt. Men nou gentan konnen, manman Lia se yon manman pès. Manman Lia pran pòz l ap dòmi lè Lia vini. Li vin pote bagay yo, epi l ap pale avèk sè a, sè Lia a. Epi l fin tande tout bagay, epi l pa tande Lia pale de lajan li pote pou li, li menm nan kay la pou l fè manje pou Samantha. Manman an gentan leve pou l fè Lia konnen kote lajan ou pote pou Samantha pou m fè manje ba li. Ou konnen gen manman ki tèlman pès, menm avèk pwòp pitit yo, pwòp pitit pitit yo, yo fè pès. M pa bezwen di nou pou moun deyò. Li tonbe fè pès avè Lia, ni avè pitit Lia. E pitit Lia li menm, nou gentan wè son gran dam de limena l ap fè. E l kanpe tèt pou tèt ansanm avèk granma pou l reponn granma. Se pa ti zen. Lia li menm, li kontinye wout li. Epi lè l rive, l ap eksplike zanmi an ki se Nia, kisa mesye an ki ap ba l presyon an di li. A Nia fè l konprann ke l pa oblije fokis sou sa paske ke l ap fè sa l ap fè a se poutèt nesesite. E Nia, li antre nan konsyans, li anvi kite metye a, li anvi kite kouche avèk gason pou lajan, men elas, kisa l pral fè? Nou gentan konnen Nia li menm se yon je kale, nou gentan wè se yon fanm ki o tòp. Sa vle di li menm sa l fè a, sa l ap fè a l kwè ladan l. Kounye a l ap fè moral li a, fè li a konprann ke li poko reyalize anyen la. Si l ap kite metye a fò l bat ke li reyalize yon bagay nan metye a. Epi la, si l vle kite la kite men li poko ka li poko li poko ka reponn avèk bezwen li, li pa oblije ret ladan l. Paske zanmi an pa ka pwopoze tout bagay. Paske zanmi an li menm, se sa l fè pou l viv. Si zanmi an yon moun, moun nan se sa l ap fè pou l viv la, sa l ap fè pou l viv la, se li l ap toujou pwopoze m. Èske nou dakò ansanm avèk sa? Sètadi ke verite an, reyalite an, se sa, se reyalite sa Jenny Queen eseye pentire nan feyton sa pou nou. Sa vle di medam yo tou, fòk nou pran tèt nou, pran tèt nou. Lè ke nou gen de sitiyasyon difisil n ap viv, gen de zanmi nou pa mande konsèy. Paske gen zanmi an w al mande l konsèy, e kòmsi ou soti nan lapli w al tonbe nan larivyè, zanmi an pa gen lòt konsèy ke l ap ka ba ou. Nan rivyè l ap benyen an, se ladan l l ap vle pou w benyen tou. Sa vle di evite mande tout moun konsèy lè nou nan pwoblèm, lè nou nan nesesite yo. Lè nou nan pwoblèm, lè nou nan nesesite yo, evite mande nenpòt zanmi. Bon, m p ap di pa mande zanmi konsèy, men evite mande nenpòt zanmi konsèy. Ebyen, lè Liya fin rakonte l ke pa rapò avèk sa ki rive l la, li anvi bay vag, Nia te eseye remonte moral li. Bon, kounye a li menm di l ke, a, pa dekouraje ma chère, gade, nou genyen kèk de dyaspora la k ap tann nou, gade, se lajan nou pral fè, prepare w, mete w top, mete w sexy, paske nou pral bwase lari a. Ebyen, se konsa, de dyaspora yo te debake vrèman, pran randevou ansanm avèk medam yo, pi al fè lòbèy. Yo te arive ale nan klèb, al bwase senti yo, byen bwè, byen fè bagay yo, byen vire. Nou konprann bagay yo. Depi moun nan di w se dyaspora l ye, e ou menm ou gentan konn ki metye w ap fè, se mete w sexy, yon fason sedwi l jiskaske ou tire sa w bezwen, jiskaske ou jwenn lajan ke ou bezwen nan men l lan. Ebyen, se konsa medam yo t al rankontre avèk dyaspora, epi y al bwase senti yo la, bay dyaspora yo plezi, bay mesye yo plezi pou yo te kapab fè ti tèt kòb la. Ebyen, prepare nou, ret branche pou yon lòt epizòd paske pral gen zen. M kontan pote ti tèt videyo sa pou nou, guys. Pa bliye ankouraje nou avèk yon like, abòne avèk chanèl la, pataje l, konsa n ap kapab jwenn plis feyton toujou. Kite nan seksyon kòmantè lan pou nou di m èske nou renmen travay la.